M di w trè sanwont antanke yon granmoun. Ou sanwont paske w te di m sa. Mwen te mal souri, m pa t like souri kontan avè w, m te ba w move dan. Ou redi menm bagay la ankò, men w se yon sanwont. Ok. Sa k ap fèt tout moun, mwen espere ke nou anfòm. Donk nan videyo jodi a, mwen pral pale nou de 5 kesyon mwen rayi. Mwen rayi. Mwen rayi moun poze m. Oh my God. Yo nève m. Anpil fwa m konn kòmsi m nève, se dlo ki kouri nan je m. So, m vrèman pa renmen lè moun poze m kesyon sa yo. Yo vrèman deranje m e m ap eksplike nou poukisa. So, si w panse videyo sa ap enterese w, pa bliye rete jiska lafen, like, kòmante, pataje, epi abone ansanm avèk chanèl lan. Aktive klòch notifikasyon an, konsa chak fwa m poste yon videyo, YouTube ap voye yon notifikasyon sou telefòn ou, sou laptop ou, sou tablèt ou, pou di w ke mwen poste yon nouvo videyo, konsa ou pa menm bezwen al chèche m nan YouTube, y ap jis voye notifikasyon an ba ou dirèkteman. Rete jiska lafen oubyen, brèf, n ap wè talè. Premye kesyon mwen pa renmen moun mande m, tankou yon moun ke m pa abitye pale ansanm avè l, oubyen se pa manman m oubyen papa m, se èske m manje? W ap pot manje mwen? Non. W ap voye kòb ban mwen pou m manje? Non. Poukisa yon moun ap mande m èske m manje? Ke m manje, ke m pa manje. Nan kisa sa kòmsi pral? M vrèman pa renmen sa. M pa renmen sa ditou, ditou. Wouch, depi yon moun ou bezwen m de avè w, pa mande m si m manje. Dezyèm kesyon mwen pa renmen moun poze m se, kilè w ap gen mennaj, Stéphanie? Èske m sipoze pou m ap di ke m ap gen mennaj demen, oubyen m ap gen mennaj aprè demen, oubyen m ap gen mennaj pita, oubyen m ap gen mennaj demen maten? Kisa, nan kisa sa enterese w ak lè m ap fè renmen oubyen lè m p ap fè renmen? Bagay sa yo, èske se kòmsi w planifye yo, w di tèl dat w ap genyen oubyen m pa konprann, m pa konprann poukisa yon moun oblije mande yon moun kilè w ap gen mennaj. Moun nan gen mennaj lè l vle, li granmoun. Ok, li granmoun, li fè chwa li wè ki bon pou li. Lè konsa nou vrèman ap mete moun malalèz, n ap di, bon ou menm kilè w ap gen mennaj? Yow! Se menm jan tou gen moun ki konn ap mande moun kòmsi, men ou menm kilè w ap gen pitit? Yow! Sa k di w moun nan ka fè pitit? Sa k di w li vle gen pitit? Se pa tout moun ki vle gen pitit. Se menm jan tou se pa tout moun ki vle gen mennaj. Donk, lè n ap mande kilè w ap gen mennaj, kilè w ap gen mennaj, moun nan sanse reponn nou yon dat. Moun nan sanse di w premye janvye 2019. M pa konprann poukisa yon moun mande moun sa, kilè w ap gen mennaj. M vrèman pa renmen sa. Moun ou bezwen m byen avè w pa mande m koze sa. M twouve li vrèman banal pou ap mande yon moun kilè w ap gen mennaj. Mwen yon moun gen dwa jis fè yon kòmsi di konsa ok m vle gen mennaj nan 2 zan oubyen nan 3 zan men pou la pou ou nèk rete moun nan kilè w ap gen mennaj. Fuck you. Fuck you. Ok. Twazyèm kesyon m rayi moun poze m se prèske menm jan avèk dezyèm nan se kòman ou fè pa gen mennaj Stéphanie. M sanse eksplike w di w konsa m pa di wi, m pa aksepte. Yow! Kòman m fè pa gen mennaj? M twouve kesyon sa stupid. Stupid. M twouve kesyon sa vrèman stupid lè yon moun mande w li. Kòman w fè pa gen mennaj? Yow! M pa gen mennaj paske m pa gen mennaj. Pa gen poukisa w oblije mande m kòman m fè pa gen mennaj. M sanse eksplike w. Ok, jodi a se te jou sa pou konnen, m kounye a m di konsa, m pa gen mennaj. M sanse eksplike w li kòman m fè pa gen mennaj. M pa konprann poukisa yon moun mande m sa. Tanpri si nou konnen poukisa yon moun ka mande yon moun kòman w fè pa gen mennaj, kilè w ap gen mennaj, fè m konnen nan kòmantè a, please. Fò ban m kalme m paske kesyon sa l mande lapè. Kijan w fè mèg konsa? Kijan m fè mèg konsa? Anfèt, moun yo pa rann yo kont de jan y ap fè moun mal avèk ti bout lang sa. Ti bout bagay sa Bondye prete nou an, nou ap fè moun mal ansanm avèk li e nou vrèman pa rann kont genlè. Nou inyoran lè n ap mande yon moun kijan w fè mèg konsa. M sanse di w konsa, m mèg paske w konnen ògàn mwen pa devlope, oubyen m pa sesi, oubyen m pa manje, m pa jwenn manje. What the fuck, bro? What the... M pa konprann poukisa yon moun ap mande yon moun kòman w fè mèg konsa. Yo! Se ou k chwazi pou jan w ye oubyen se konsa w fèt? Yo! Konsa m fèt. Pa mande m kijan m fè mèg konsa, m pa ka di w kijan m fè mèg konsa. Si w vle mèg konsa tou, al kay yon chirijyen, fè yo retire enpe grès nan vant ou, fè yo retire enpe grès nan kò w. W a vin mèg tou. So guys, mwen pa di sa nan lide pou m blese okenn moun. Nou kòmsi yo fwase moun san menm ke yo pa rann yo kont, yo di moun nenpòt bagay ansanm avèk bouch yo. Yo pa konnen ke nenpòt ti bagay banal ka fè yon moun mal. Ankò yon fwa, a linivèsite, m panse m te di nou sa yon fwa, gen yon etidyan ki te di m, kòman w fè mèg konsa, ou pa jwenn manje? Jodi a ankò, li redi menm bagay la. M di, yo, ou sanwont. M di l sa nan klas la. M di, ou sanwont, poukisa? Paske ou te di m sa yon premye fwa, ou wè m pa t byen reyaji avè w, m pa t ba w bèl dan. Ou redi menm kalite bagay la ankò. Pèmèt mwen di w sa, ou se yon etidyan ki trè sanwont, ou se yon granmoun ki trè sanwont. Ou trè sanwont e m vrèman dezole lefèt ke m di w sa, men w trè sanwont ankò. Pwofesè a ri, pwofesè a kontan, li ri, m pa konprann poukisa, but m di l sa klèman. M di w trè sanwont antanke yon granmoun. Ou sanwont paske w te di m sa, mwen te mal souri a, m pa t like souri kontan avè w, m te ba w move dan, ou redi menm bagay la ankò, men w se yon sanwont. Ok? Brèf, m vrèman pa renmen lè moun ap mande m kòman m fè mèg konsa yo, m pa chwazi mèg, m jis fèt sexy girl. Sexy chocolat. I'm so cute, I'm so sexy. Ok, ça me suffit. Men kesyon m pa renmen ankò. Kesyon sa m resevwa l souvan. Èske nou ka zanmi? M twouve kesyon sa fè kòmsi pitye pou yon moun. Bonswa, kòman w ye? Èske nou ka zanmi? Non. M pa ka mande yon moun li konsa. Lè konsa m santi m jennen. M jennen nan sans m pa konnen si pou m di w, wi, nou ka zanmi wi. Non, nou pa ka zanmi wi. M twouve m yon ti jan jennen pou m reponn ansanm avèk kesyon sa. E sa k fè gen anpil fwa gen moun ki konn mande m li, poze m kesyon sa like sou WhatsApp, m pa reponn. M pa reponn paske m vrèman santi m jennen pou m ap di yon moun, wi, nou ka zanmi, non, nou pa ka zanmi. M vrèman pa konprann poukisa yon moun mande yon moun si nou ka zanmi. Si w vle zanmi yon moun, ou eseye wè ki tip de moun li ye, ou eseye mache, like, nan, m pa di w pou w kopye moun nan, men eseye mache nan menm liy ansanm avè l. M panse gen de bagay pou yon moun vin zanmi avèk yon moun li fèt natirèlman. M pa kwè lè w ekri moun nan, hey, sa k ap fèt, èske nou ka zanmi? M pa kwè m ap janm fè yon moun sa. Pou m ekri moun nan, bonswa entèl, kòman w ye, mwen se entèl, èske nou ka zanmi? M pa renmen sa. M pa renmen sa, m santi sa fè pitye, m santi se kòmsi, like, m rabese m. M di moun nan, èske nou ka? No. M vle zanmi w, m ap chèche zanmi w nan sans m fè de bagay m wè ke w renmen, ou pran plezi, mwen ta envite w yon kote, ou kwakseswa. But, pou m ta di w, èske nou ka zanmi? M pa renmen sa. M pa renmen sa ditou. M twouve sa vrèman fè pitye. So, tout sa yo se de bagay pèsonèl ansanm avèk mwen menm. Nou menm nou pa oblije konsa. Gen moun ki ka twouve ke kesyon an se toutafè nòmal. Gen moun ki ka twouve tout kesyon sa yo se toutafè nòmal. Men mwen menm pèsonèlman se konsa ke m toujou wè yo. Se konsa ke m toujou apreyande yo. Donk, m pa kont yon moun ki wè yo diferaman ke mwen. E yon moun ki wè yo menm jan ansanm avèk mwen tou, tant mieux. E si toutfwa yon moun ta ekri m, ta mande m kesyon sa yo deja, se pa ke mwen reponn moun sa dirèkteman, men mwen pale de fason jeneral. Se pa ke m ap pale avèk yon moun dirèkteman pou m di w, oh, entèl, gen yon moun ki te ekri m, ki te di m this. No, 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 se pa nan sans sa ke m fè videyo a, se jis pou m montre nou nan ki sans mwen pran kesyon sa yo. So, an gwo, se tout sa ke mwen te pote pou nou nan videyo sa. M espere ke li te fè nou plezi. M ap ba nou randevou trè pwochènman pou yon nouvo videyo. Bye tout moun. Si w ap gade jiske la, pa bliye mete nan kòmantè yo Team Doudou Steph. Sa vrèman pèmèt ke mwen konnen ki moun ki gade videyo jiska lafen. Bye!